Lapè Bondye avèk nou, byenveni. Nou salye w nan non Jezi. Jodi a nou pote yon videyo pou w ki trè enteresan. Se yon temwanyaj pou fanmiy Telor e ki t ap ofri yon aksyon de gras a Bondye. E fanmiy sa a te konnen anpil moman difisil. Yo te gen anpil moman depi aprè maryaj yo, y ap sibi anpil, anpil, anpil pèsekisyon. E yo te vin rive nan yon moman kote ke li te difisil, li te difisil pou sèvant Bondye a pou l te anfante, pou l te ansent. Li te trè trè difisil. Doktè te di li pa t gen mwayen pou l ta ansent ditou. E ke kantite chans ke l te gen an, se te 5 pousan doktè a te ba li, paske li te gen anpil konplikasyon, li te gen nan tib li yo ki pa t anfòm. Sètadi, temwanyaj sa se yon temwanyaj ki pral ede w anpil. Ou menm ki pa ka fè pitit, ou menm ki gen pwoblèm nan fwaye w, ou menm ki gen difikilte, temwanyaj sa pral ede w kijan pou kanpe pou fè Bondye konfyans. Paske lè Bondye di l avèk ou, se pa jwèt, pa gen jwèt nan sa. Bondye kanpe ansanm avèk nou pou l pase. E nou kwè temwanyaj sa, n ap mande w pataje temwanyaj sa, sitou moun ou konnen ki ap pase pwoblèm nan fwaye yo, moun ki gen pwoblèm pou yo fè pitit, temwanyaj sa pral ede yo, li pral ankouraje yo pou yo fè Bondye konfyans, pou yo fè pwomès a Bondye, e se konsa Bondye ap delivre nou. Nou garanti w ke w ap beni, w ap beni dans le nom de Jésus. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Nanm mwen beni non Senyè mwen an. Ke tout sa ki nan mwen, ke tout sa mwen posede louwe non Senyè mwen an. Mwen kontan pou m kapab la avè nou devan kamera sa, pou m pataje grandè Bondye, paske m reyalize antanke kretyen, nou pa temwanye grandè Bondye ase. Nou pa, tankou pastè m konn di, nou pa fè djòlè ase pou Bondye. E gen de bagay Bondye fè nan lavi ou, ou pa ka rete bouch fèmen. Non, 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 paske li fè, e pa lèzòm ki konn delivre moun. Wi, li bay lèzòm entèlijans, men se li menm ki mete premye men nan, ki mete knowledge nan lèzòm. So, sa ènmi an di, lè ènmi an di wi, Bondye menm li di non. Lè ènmi an di non, Bondye menm di wi. So, sa vle di lè Bondye fè anpil, fè de gran choz pou nou, nou pa ka rete fèmen bouch nou. Nou sipoze bay Bondye nou an glwa ke li merite. Mwen bay Bondye, mwen di Bondye anpil mèsi paske si se pa t pou li, mwen menm m pa t ap kapab kanpe devan kamera sa jodi an pou m ale pou m al temwanye grandè li. Antanke jèn kretyen, mwen pase anpil, mwen pase anpil nan maryaj mwen. E gen de bagay Bondye fè pou nou, jis pou kounye an, gen de bagay Bondye fè ki rive nan lavi nou, jis pou kounye an, like, m santi ke nou p ap janm konprann rezon an. Nou p ap janm konprann rezon an. Gen de soufrans n ap pase, nou di konsa, Jezi, kisa nou fè n ap peye konsa? Han? Te kwè w te mouri sou bwa kalvè pou ka padone peche nou, pou peche nou, ou mouri pou peche nou. Men poukisa m ap soufri konsa? You know, m eseye, m eseye follow your lead, m eseye mache, you know, jan ou vle nou mache, men gen de bagay k ap pase, nou di konsa, ok, se imen nou ye. Se imen nou ye, pwoblèm yo ap toujou vini. So, men antanke kretyen, nou mete lafwa nou, paske nou konnen nou gon Bondye k ap veye sou nou. Mwen sonje, nan epòk lè mwen marye, mwen marye, mwen gen 7 an de maryaj, mwen marye 2015, e 2 semèn avan nou marye, mwen e mari mwen avan nou marye, li di mwen, li leve nan dòmi avèk anpil scratch, li gen anpil grafonyen nan do l. 2 semèn avan nou marye, li gen grafonyen nan do li, epi li di m konsa, tankou li pa santi l, li pa t santi l te menm jan ankò. Gon bagay ki transfòme nan li, antanke gason, tankou sansasyon li ta sipoze genyen, l pa genyen, ok? So, m ap itilize kèk mo pou m pa twò vilgè, paske e ayisyen nou ye, kreyòl pale, kreyòl konprann. So, men bagay sa Bondye fè pou nou an, sa ki pase nan lavi nou an lè nou marye an, nou di konsa, bagay sa se pa bagay ki senp, se pa bagay ki natirèl, se yon bagay ke le dyab li menm, li mete nan mitan nou. So sa vle di, e sa k fè lè w wè le dyab. antre nan lavi ou, pèsonèl ou, gen de bagay le dyab antre, nou konnen fòk Bondye ladann tou. Paske Bondye pap janm kite pitit li pèdi batay. Menm ke bagay yo difisil li pap janm kite pitit li wont. So sa vle di bagay yo, yo vin, menm ke yo vrèman seem like yo vrèman pèsonèl, men nou pa ka rete bouch fèmen. Lè nou pase tray sa yo, fòk nou menm nou rekonèt ke gon Bondye. Nou pa ka rete bouch fèmen, fòk gon moun ki pou tande temwanyaj sa, fòk nou testify his holy name. So, jan m t ap di an, 2 semèn anvan nou marye, mari mwen e fiyanse m at that time, li leve avèk anpil grafonyen nan do li. Epi li santi li pa menm jan antanke gason, jan pou gason ta ye an, li santi l pa menm jan. Kounye a li di m sa. Men nan epòk sa yo, nou te jèn, nou te espirityèlman, m ka di nou pa t vrèman branle espirityèlman. Paske apre yon rèv konsa li fè, epi li di m sa, nou ta sipoze mete sou jenou nou pou n priye, nou mete sou jenou nou pou nou ta sipoze jene. Nou pa jene, nou just priye, epi apre sa nou di konsa, lè w fin marye, anvan w marye, m pa konnen pou tan lontan èske sa te konsa, men nou menm jenerasyon nou an, nou sipoze n al fè physical test, n al fè physical test, so yo wè tout bagay nòmal, m al fè physical test pou tèt mwen, physical test, paske ou konprann sa m di w la, so, tout bagay nòmal, tout bagay nòmal. Kounye a, se, sa rete la. Nan jou maryaj la, nou ale, tan nou pral lakay nou, nou fè yon gwo aksidan. Aksidan, yon ti bèt ki pase nan passenger side lan. Nou pa wè ki bò ti bèt la sòti, mezanmi, machin nan totaled. Ok, machin nan totaled. Nou te tann polis vini, mèsi Bondye, Bondye epanye nou de aksidan. E tout sa, se Satan le dyab ki t ap kòmanse batay yo, men nou pa t vrèman konprann what was going on. Nou nan nwit, nou pral lakay nou pou nou al fè lune de miel. Nou pase tout nwit lan nan lari an, n ap tann polis, Bondye pou nou, nou pa gen ankenn swa, men polis yo sezi, yo di konsa, èske nou vle al lopital? Paske jan yo wè machin nan kraze an, yo mande nou ki bèt ki pase, yon ti bèt, nou di konsa, nou pa menm wè kote bèt la sòti nan fè, nou pa menm kote wè bèt la sòti, aksidan fèt. Nou di Bondye mèsi, menm ke nou pase tout nwit lan nan lari, you know, fè envestigasyon, bagay sa yo, epi n al lakay nou. Kounye a, tanke de jèn moun, lune de miel kòmanse, li ta sipoze kòmanse, we were tired, nou ale dòmi. Ebyen, se konsa, kretyen m yo. Pou m ka fast forward li, pou m ka fè l pli ale pi devan, nou te nan yon konba ke, oh wow, li te vrèman sansib. Sansib antan ke de jèn moun ki marye, m ka di nou fè 2 zan edmi nou pa antre nan relasyon. Nou konprann antan ke Nou konprann, fòk ta konprann sa m vle di an. Antanke de jèn moun, n ap pase mizè, nou fè 2 zan edmi nan maryaj nou, nou pa ka antre nan relasyon, ok? E Bondye, de moun fin marye, e nou fè afè nou nan lòd, right? Ou ta panse nou t ap nan lèzè, nou t ap rejwi bagay sa yo, ou konprann? Nou te kenbe kò nou, nou di Jezi, lè nou marye, nou pral fè tèl bagay, n ap fè tèl bagay, tèl bagay. So nou pa ka tann, nou vrèman eksite, nou kontan, nou an jwa. Epi nou fè 2 zan edmi n ap soufri a sa. N ap monte kay doktè, mari mwen monte kay doktè, avan mari mwen se avan mari mwen te al monte kay doktè, l al wè espesyalis, espesyalis pa ka wè anyen, y ap poze l anpil kesyon, èske you know w ap strese nan travay ou, èske men mari m ap reponn tout kesyon, e pa stress level ki pou ta fè yon bagay konsa, menm ki m ap strese nan travay mwen, men l pa ta sipoze konsa. So, mari m ap di doktè yo, men pou tout lavi mwen, m pa t janm te gen pwoblèm sa yo, like, m pa ka konprann kòman fè se kounye an, like, m fè tout tès, tout tès nòmal, doktè, tout Doktè fè tout tès, tout tès nòmal, men yo ba l yon grenn kanmenm, paske yo, doktè a di, ap pede mande l, yo di konsa, ok, tout tès nòmal, so ban m ba ou grenn, petèt se stress level ou, you know, pou ede ou, bagay sa yo, oh oh. Bon, m reyalize, nou te reyalize ke grenn yo, yo menm, yo ba li yo, yo fè l bagay, li vin pi mal toujou. Grenn yo, epi gen grenn medikaman yo ba ou, doktè ba ou ki pa, asirans pa kouvri. E medikaman sa yo te vrèman, vrèman chè. So, nou depanse lajan nan medikaman, preskripsyon doktè ba nou, anyen pa mache. E m sonje, gon jou, mwen de, tèlman, tèlman n ap soufri. Gon jou m desann nan mitan nwit lan, 3 zè di maten, m pa janm bliye sa. Nan mitan nwit lan, mwen desann nan kitchen nan lakay mwen. M di, Jezi, pwoblèm sa, Senyè, kijan n ap fè antanke jèn fi, antanke jèn gason, antanke, so, m di, Jezi, antanke mwen menm ki jèn fi, mwen te kenbe tèt mwen pou m te fè w plezi pou lè m marye, gen kèk bagay se a mari m pou m fè yo, men kounye a nou vin marye, m pa kapab, like, m gen sansasyon, mwen gen tout san m sou mwen. What am I supposed to do? Fòk ou konprann, se imen nou ye. Ok? Ou gen mari w, ou pa ka gen, ou pa ka fè plezi, pa gen plezi. M konnen se pa jan de relasyon sa ki premye bagay nan maryaj lan. Men lè w te vrèman kontan pou yon bagay ou t ap chache depi lontan, epi li devan w, nothing can happen, anyen pa ka pase. So m di Jezi, kisa, what's going on? M di, at this point, doktè pa gen anyen, yo pa ka fè anyen pou nou. Yo pa ka fè anyen pou nou. Y ap bay mari m anpil medikaman, epi anyen pa ka mache. Se pi mal mari m ap vin pi, it's like nothing is working. At this point, kisa, what do you want us to do? Kisa ou vle pou nou fè nou menm? M di Jezi, si se yon bagay nou te fè w, mwen mande w padon. Oh, kriye devan Bondye. Nou mande w padon. Si yon bagay nou te fè nou pa t, ki pa t fè w plezi, Senyè, nou mande w padon, Jezi. Men, Senyè, batay sa, se yon batay m vin reyalize, nou vin reyalize ke li pa fizikman, li pa yon batay ki natirèl. E se yon batay ki vrèman pèsonèl. Ki moun ki m ta chache pou m ta open, pou m ta ouvè ase, pou m ta fye ase, pou m ta ede m nan lapriyè, m di konsa, at this point, pou open, it can be anybody, ok? Men, al mande Bondye yon moun, pou l mete yon moun nan lavi ou, pou l dirije yon moun nan lavi ou pou ede w avèk priyè, avèk battle sa. Paske gen de batay w ap mennen ki vrèman, tankou batay sa a nou t ap mennen an, li te vrèman, it was a sensitive topic, it was a sensitive subject, like, ok, yon bagay ki vrèman sansib, nou pa kapab al ouvè avèk nenpòt moun, ou di, oh, ede m priye, men tèl bagay nou pral, non, men tèl bagay nou, we going through, mwen, ma mari m pa nan rela, non, li vrèman sansib, li vrèman fragile, se yon bagay ki frajil, antanke imen, antanke de jèn, ou konprann? So, mwen desann nan kitchen nan, m ap priye Bondye, m ap pale a Bondye, e kretyen, fòk mwen di nou, gen de lè m te rive, m te konn fache sou Bondye. Se aprè mwen get my mind right, m di, Senyè, padone m. Gen de lè m di, Jezi, èske se mari mwen ye? Èske se m pa mari? Èske w ap just, nou ta renmen pwodui yon, kòmanse yon fanmi, men se nan wout sa pou nou pase, pou nou kapab gen yon fanmi. Men, anyen is not working, doktè pa ba nou, so pa gen solisyon pou nou. So, kounye a tout bagay yo se nan men w pou nou ye, ba nou, mete yon moun sou wout nou, pou nou ka open up ase pou ede nou avèk batay sa, paske nou pa kapab pote chay sa pou kont nou. Anben, se konsa, frè e sè, sè Dominique ki nan Revelation Church of God kote m mache an, mwen e ma sè Dominique, nou pa t, kounye a li se manman mwen, manman espirityèl mwen Bondye mete nan lavi nou. Nou pa t vrèman yon moun ki te close. M konnen se te yon moun ki te yon femme de Dieu li te ye, pa gen manti nan sa, li pa fake, se bagay Bondye l ap regle seryezman. So, e gen moun nan legliz la m te pi close avè yo, m te ka just ale at that moment, m te pi close avè yo, m te ka just open up to them about the situation. But m al mande Bondye, m di, Jezi, mete yon moun sou wout mwen, sou wout nou, pou nou ouvè, pou ede nou priye. Epi si yo menm yo gen lòt moun, yo pa bezwen open up about the subject, men si moun sa gen lòt moun, ap mande legliz la priye pou nou, paske se yon batay, ou bezwen plizyè men, plizyè vwa ki pou leve pou ede nou entèsede avèk batay sa. Kounye a se lè m tande yon vwa ki di m, Sè Dominique, al di, al pale a Sè Dominique. Epi, ban m di w jan Bondye gran. Nan menm semèn n ap prepare, paske nan dimanch m ta pral legliz, nan menm semèn m ap priye Bondye, m di Jezi, mete yon moun sou wout nou, wi, nou ta renmen open up avèk yon moun ki pou ede nou nan lapriyè. Enben, te kwè se nan menm semèn sa Bondye ap montre Sè Dominique kèk bagay nan maryaj nou. Kèk fado n ap pote, li pa, le Seigneur pa t ouvè all the way avèk Sè Dominique, men se konsa Senyè ap di Sè Dominique, the Taylor's family going through something very deep, priye pou yo. Yo bezwen lapriyè. Se konsa. Men m pa t konnen, se aprè, lè m vin open up to her, e lè sa l ap di mwen. But, pi devan m ap esplike jan sa te pase. Kounye a, se nan semèn nan, menm semèn nan, n ap priye, m ap priye, m ap priye. M di konsa, m te gen, menm ke m tande vwa a di m Sè Dominique, men nou toujou, m te gen dout. M te toujou gen dout. Kounye a, se aprè non Sè Dominique ap vin nan tèt mwen. Li can't stop, li can't stop coming to my head. Kounye a m di, m al pale a mari m, m di, cheri, so, since nou bezwen anpil priyè, batay sa, that's the work of the enemy. E gen de batay n ap mennen, nou pa ka fè l pou kont nou. Ti priyè nou yo pa kapab fè l sèlman. We're gonna have to open up with somebody. M di, men ki moun Bondye met sou wout nou pou nou esplike kèk bagay, pou nou antre nan lapriyè avèk moun sa. Mari mwen te dakò, paske bagay konsa fòk ou al di mari w, ou pa ka just go ahead and without the permission, with the fact that it's a sensitive topic. Kounye a se nan menm dimanch lan, legliz lage. Kè m ap bat, m pa konn kijan pou m antre sou Sè Dominique pou m al di men tèl bagay, ede nou priye, bagay sesi sela. Men sa n ap pase, ede nou priye. Anben te kwè se anvan mwen rele Sè Dominique akote, legliz la, m kwè legliz te prèske lage, n al legliz nan dimanch. Sè Dominique rele nou nou menm. What a mighty God we serve. Tèlman Bondye wè nou te jennen ke pou n al kot Sè Dominique. Sè Dominique rele nou, li di konsa, timoun, nan semèn nan Bondye ap montre m anpil bagay, m pa konnen kisa n ap pase. Men li montre m ke nou nan anpil, nan anpil, n ap pote yon fardo, nou pa ka pote l pou kont nou. M vle priye pou nou. Li di konsa, I don't know what you guys are going through, but m vle priye pou nou. Kounye a se lè sa m di, wow, m di Sè Dominique nou te bezwen di w, nou te gen yon bagay nou te bezwen di w tou wi. Nou bezwen priye a seryezman. Kounye a se lè sa nou open up avèk Sè Dominique. Ou wè jan Bondye, God is good. Se la m di konsa, e lè sa m di konsa, wow, mèsi Senyè. Se te konfimasyon. M di konsa, wow. M te mande w Senyè pou dirije mwen avèk moun pou ede nou avèk batay sa, paske nou pa kapab pou kont nou. Epi, look what you just did. Like, we were so embarrassed. Nou te anbarase pou nou te al kote Sè Dominique to open up, paske e pa yon moun nou te vrèman close at that time. But li rele nou, she, by the grace of God, by God direction, she made the first move. Oh, nou di Bondye mèsi. Anben, se depi lè sa, nou, Sè Dominique, Sè Dominique, oh, day and night, Sè Dominique ap priye pou nou, l ap priye avè nou, li rele nou, li priye, li di nou kisa pou n fè, mwen menm antanke fi, kisa pou m fè, you know, lwil sent, do whatever we, pou Senyè ka fon, ka ouvri yon pòt. Day and night, Sè Dominique ap priye pou nou, l ap priye pou nou san sès. Gen de jou, nou santi nou dekouraje, Sè Dominique, Bondye enspire Sè Dominique pou l voye yon mesaj pou nou, it's okay, mwen la avè nou, pa give up yet, don't just give up yet, I am with you. Menm ki nou jwenn moun, nou jwenn Sè Dominique k ap ede nou nan lapriyè. Ok? Men nou menm nou konnen fòk nou te chache Bondye pa nou tou. Epi m sonje, 1 an pase, 2 zan pase, kèlke mwa apre pase, Nan desanm, nan desanm, 7 jou anvan 2018 rive, so desanm 2017, mwen antre nan kitchen mwen, m di, Senyè, m ap kriye, dlo pa ka fin ponpe nan zye m. M di konsa, Jezi, jis pou kounye a anyen poko pase. M di konsa, men ane 2000, m marye depi 2015, men ane 2018 lan pral antre la, sa vle di, w ap kite yon lòt ane pase pou w pa ban nou benediksyon sa? Kounye a, m ap kriye devan Bondye, m ap kriye devan Bondye. M di, Jezi, ou p ap kite ane 2017 sa pase pou m antre 2018 pou without this blessing. Enben, se konsa, kretyen m yo, Bondye entèveni. M kwè se te 3 jou avan 2018 antre, Bondye fè yon mirak. Enben, se kounye a, apre mirak, lè nou konnen ke nou apre jwi, nou konnen nou pral fè pitit right away, tout bagay. Oh, oh! Se lè sa, ènmi an di konsa, m poko fini avè nou. Yeah! This joy is just gonna be, jwa nou genyen an la, it's just gonna be temporarily joy. Jwa nou genyen an se pou tanporèman. Enben, se konsa, Bondye vin ouvè pòt pou nou, enben, gon lòt pòt ki vin fèmen. Kounye a, se lè sa m vin find out, mwen menm, mwen gen pwoblèm, antanke, m gen pwoblèm feminin, m gen pwoblèm ke m pa kapab ansent. M gen pwoblèm fètil, m pa kapab, m gen, m ap mache lopital, yo fè, m al jwenn yon espesyalis, n ap eseye to try to have, to start a family, anyen pa ka pase. Kounye a m vin fè yon operasyon, 2020, 2019, m fè yon operasyon, retire polyps pou mwen. Yo te wè m gen yon bagay ki rele, m gen polyps and endometriosis. So, 2019, mwen fè yon operasyon. Anyen pa mache toujou. Epi 2020 ankò, July 27th, 2020, m vin fè yon lòt operasyon. Kounye a, lè yo fin fè operasyon sa a, m fè yon maladi ki fè endometriosis. Endometriosis lan, se lè ou genyen lòt vyann, lòt po ki sòti andeyò de matris ou. Kounye a, li vin fè matris, li vin fè w pa ka fè pitit. M ka esplike l better in English, but since m vle tout moun konprann an kreyòl, so e sa k fè m ap eseye di l an kreyòl. So, lè w fè, ou gen anpil tissue, ou gen anpil vyann ki pa ta sipoze nan uterus ou, ou gen anpil po ki pa ta sipoze nan matris ou, yo matris ou, kounye a sa vin pèmèt ke ou pa ka fè pitit. So, lè yo fè operasyon, retire tout ti vyann, tout ti extra vyann sa yo, retire yo. Kounye a, post-op was a week later. Lè m fin fè operasyon an, konnen operasyon successful, kounye a, gon lòt nouvèl pou n al pran nan men doktè a. Lè nou konnen nou fin fè operasyon, nou se pa, oh, operasyon sa, nou fin fè operasyon sa, Bondye a pral ba nou pitit touswit la, nou pral fè pitit touswit. Kounye a, a week later, doktè a vin pase sou tout bagay ki te pase nan operasyon an, y ap di nou. Doktè a di konsa, wi, nou retire tout ti vyann yo, tout bagay sesi, sela, ki te enpeche w fè pitit, men nou gen yon pi gwo pwoblèm toujou. But me and my husband was not ready for this. Mwen menm avèk mari mwen, nou pa t prè pou lòt pi gwo pwoblèm sa a. Doktè a di konsa, wè, toulède tib ou yo, yo pa bon, yo domaje. Yo di nan, m vin reyalize lè doktè a ap di m sa, Bondye te vle nou fè, te vle m al fè operasyon sa. Paske si m pa t fè operasyon, yon operasyon se w ap vin dekouvri plis lòt pwoblèm. Ou wè jan Bondye gran? Nan moman an n ap di konsa, oh my God! Senyè, èske w abandone m? Poukisa tout bagay sa ap pase? Men gen de bagay ki rive, Bondye kite rive, se pou l epanye w de lòt bagay, se pou l ouvè zye w de lòt bagay ke lòt.